Gade kijan m fini. Pi fò bout tè m konn travay pou m okipe pitit mwen konvèti an bout mi. Mwen fini wi. Lòt kote pa pran m pou moun, paske lè maten m pa ka ofri pitit mwen menm yon pla fwi. Gade kòman m fini. M pa ka ofri pitit mwen menm yon dlo kri, alevwa pou yon dlo bouyi. Moun ap gade m, y ap ri, paske tout zo dan mòn mwen yo toutouni. On lè pa bon pou mwen, m desann nan plenn, labou fatra tout kalite salte fè m tonbe anba gwo maladi. M fout mele wi. Tout sistèm ki ta pou kontribye pou chanje eskanp figi m fin depafini. Lekòl pa menm ka fè je louvri. Okontrè, li koz anpil nan pitit mwen ap grate santi. Bon, sove m non Jezikri. Ou pa wè si m fin fouti? Kote tout zansèt yo? Desalin, Tousen Louvèti, nou te kòmanse, pouki nou pa vin fini? Sè dènye jou, nou pa wè pa gen vrè rasin? Anpil moun n ap gade la yo, se bofis ak bèlfi wi, yo p ap travay pou mwen, men pito y ap travay pou koloni. Mwen rele nou tout ki te konn travay pou ban m lavi. Tout zansèt ki pa t kite m mouri anba pat gwo zago lakoloni. Soti anndan nannan lanati, sou tout fòm vini sove lavi. Tout anndan m poko fini, vin sove ti rès la. Tanpri, pran fòm nou vle nan lanati pou vin sove m pou m pa mouri. Sinon, tout efò nou te fè deja, tout va pèdi. Va pèdi.